Lonè tout moun, mezanmi, bòn fèt drapo ayisyen. Mezanmi, se bèl bagay, se bèl bagay. M ap gade tout kote ane sa ap selebre fèt drapo a. Malgre tout sitiyasyon difisil Ayiti ap konfwonte, ap fè fas, Ayisyen pa janm sispann leve drapo yo wo. Atravè tout bòn aksyon ke y ap fè, tout reyalizasyon yo, oubyen nan bèl selebrasyon y ap fè atravè tout peyi kote y ap viv. M bat gwo bravo pou sa. Alò, m ap ankouraje nou kontinye fè bèl aksyon, kontinye fè konnen ke nou la, paske nou se yon kominote tankou tout lòt kominote yo. Nou la, nou itil e prezans nou vrèman fè yon gwo diferans nan tout kominote ke nou ye. Alò, bon travay a tout moun ki pran inisyativ pou yo selebre fèt sa a, swa atravè selebrasyon kiltirèl oubyen parad oubyen tout kalite fèt, tout fason nou fè l, mezanmi, bravo. Alò, mwa patrimwàn ayisyen an ap kontinye selebre demen swa a ki ap 19 me a, n ap gen yon sesyon sou sante mantal, paske nou konnen mwa me a tou se mwa sante mantal. Nou pral pale nou de kijan nou kapab prezève sante mantal nou, paske se trè enpòtan, se yon sijè m panse ki ase enpòtan pou kominote nou an, pou tout moun tou, men pi patikilyèman pou kominote nou an nan moman sa. Alò, m di nou tout mèsi paske nou pran tan pou nou selebre fèt drapo ayisyen an, oubyen n ap kontinye selebre mwa patrimwàn ayisyen an. Alò, une fois de plus, bonne fête du drapeau, bonne célébration, kenbe fèm, pa lage. Ayiti p ap peri. Mèsi.